M ap di w sa lè w se fanm. Menm lè mari w ta kenbe yon nèg sou ou plede, di l sa l wè a se pa sa. Men sa m di w, menm lè l krache nèg la sou ou, di nèg la sa w wè a se pa sa. Di l, gade, Monchè nève m wi la, m ta frape w, si w pa ansent m frape w. Nan ki verite w pral bay nèg, kisa w pral rakonte? Sa w te bezwen al di nèg la wi, se pandan l t ap, sa w te pral esplike fè? Esplike m poukisa w rakonte l tout bagay sa yo. Pou yo ka konnen w bay verite? Kisa w, poukisa w al di nèg la ou te twonpe l? Pou ki rezon? Papa. Ban m rezon, ban m yon rezon valab. Ou pa gen okenn rezon. Kounye a w vin ban m pou m fè mirak, vin lapriyè, la fè jenou m kwochi ap lapriyè pou mirak fèt pou nèg tounen, epi se ou k fè l ale. Menm lè mari w ta pwazonnen, li wè w toutouni avè l, gade. Papa. Di sa l wè a, se pa sa. Amen. Amen.